Cheri, m nan peyi a la. Grenn bagay pou fè mwen, mennen fanm ban mwen la. Ah, pa pale anpil, tande. Vin avèk de twa medam mwen la pou m tchuip. E tchuip m ap tchuip. Si m gen kòb, pa se mache. M chaje kòb sou mwen. Vin ak medam yo menn. Mennen fanm nan. Si gen kòb. Si gen kòb. Si gen kòb. Yeah, mennen fanm nan. Bonswa, Joey Tam. E se sa k genyen? On ti kòb nou t ap mande w wi. Koloyo, kologèt, mwen fre wi, e lajan nan pòch ou a fre. Wi, telefòn li fre. Monchè, men ou pa bezwen ba nou anpil, sa w ba nou n ap pran. Wi, sa w ba nou. Se ti kòb la mesye. Choute nou atè a. Vakabon. Frekan fanm. Oh. Nou pale de titi. Oh, poukisa kesyon sa mesye? Ou wè m sou wout mwen, w ap mande m kote m prale, poukisa? Sa, poukisa w pale avè m konsa? Ah, yo toujou konsa. Tèlman nou blofè, nou pa janm p ap viv Ayiti. Blofè? Wi. Ah, ah, wè sa monchè. M ka jere tout ti pwoblèm. Oh mon Dieu! Tout se lajan? Vrèman? Oh my God! M di w, pa sa pa ti bagay jwèt yo. Di m kòman n ap jere sa. Bon, pa pale anpil. Wè la, e lakay mwen. Vrèman? Ok, n ap antre. Wi, n ap antre epi. Dakò. Bagay nou bagay. Se pa. Sezi, wi. Panse m ta pral fè w kouri, wi. Ale, bon, Ok, cheri. Sa, cheri. Sa, cheri. Mèsi. Giyou! Giyou! Kalezo! Men men fout anba machin nan, kalezo, kalezo la. Sa w fè anba machin nan la? Hein? Sa w fè la nou fout bon sou mawozo a? Nou bon? Wi. Sa w fè non? Sòti! Talè. Kot, kot kòb la? Bon, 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 met kòb la deyò. Mawozo, mawozo aletranje sa yo genlè pwisan nan bay kòb. Men lajan cheri. Men lajan, afè m chanje, afè m. Kote mwen pral mache trè byen cheri men. M fin ba w afè l di w kòb a fò w chanje. Sa pran kòb la? A fò w chanje. E pa m k ap separe l? Hey, se pa de kout bouyèl mesye sa va ban mwen non. Bon w ap mache djanm konsa. Mesye a mal pase ansanm avè m wi, kounya ou pran tout lajan. Pale e mwen k ap ba ou, ban m rele Jimmy. E nou menm ki voye al di w kòb, e nou pou k separe l? Non, ou pa planifye bagay yo avè m konsa non. Ou gen kote pou pran gouyad, nou menm nou pa gen kote pou n pran non. Jimmy, monchè la menm mwen yon pil lajan la tankou fèy papye. Vini kounya. Wi ma mawozo a, mawozo annik wè G-ou l bay kòb la, lè nou menm li te choute nou, men li choute G-ou a gouyad tou wi. Ban m kenbe l, ou pa ka ban m kenbe l? E pa ban m telefòn nan, sa vle di e sa m ap kenbe nan men m? Non ou mèt kenbe telefòn nan, m ka achte yon lòt. Pran, m tou tounen, m tou tounen andeyò. M te bezwen achte kabrit, poul, mouton, cheval, chwal, bourik. Woy fout, m manke bliye ti bèf la, fò m achte ti bèf la wi. E sa gen la, sa gen la. Oh! A gen lajan. Misye te choute nou, kounya l choute G-ou a gouyad li ba nou kòb la. Oh, gen lajan wi. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ayayay, nou bon. Anpil kòb wi. Ah bon, m pa kontan. Bon, w ap fè pwojè pou tèt ou pa janm kite. Lajan pa bon. Kòman sa? Kòman lajan fè pa bon Jimmy? Kijan w ap fè pran lajan sa nan men l? Gade pou wè. Gade pou wè, gade pou wè. Kòman w fè konnen li pa bon Jimmy? Li pa bon, oh, nèg Pòtoprens m ye wi. Oh mon Dieu. Mesye a kouche men li tou son lajan pa bon ban mwen. Kolono kolono depi sou jan m wè malpwòpte sa ap lèt m te deja wè l pa bon. Wi. Enben sa n ap fè. Di on ale. Kalezo non. Anben ou ka al repran gouyad. Ou wè li gentan ba ou on ale.